rive vin di w tout sa m santi, se paske m kwè ke ou gen an retou pou mwen. Mèsi, mon love. M love ou anpil. Ah mesye nou banm kou, map manje nou grenn pa grenn. Sa w di la? Sa w di la? Yo, yo, patnè, sa ki gen frè? Sa w fè m la, menn? Ou konnen? Ah, monchè. Yo, yo, m pa nan, m pa nan, m pa nan. Yo, m oblije tcheke w la, menn. Aswè a, m tèlman grangou la, frè. Yo, ou manke fè lespri m pase anlè tèt mwen la, vòltije lòt bò wi, frè. Yo, m grangou, menn, m grangou. A vle di la, menn, m oblije tcheke w. Gon vwazin k ap fè manje la, frè, e li pou m tcheke. Vwazin ap fè manje? Wi. Ki vwazin? Ah, vwazin dèyè a la, m pa konn kijan l rele. Sampler. Pral byen frape la. Ah, mwen tout nèg poze nan baz la, menn. Ou konn sa m renmen, menn? E misye m pi renmen nan baz la, menn. E li pi kout tou, e li pi, ah! Se santi kaka kote m nan, e ma Shit! Poze, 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 papa. Yo, chita, menn. Non, non. Non, kite misye monchè m pete je l la. Mesye, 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 mesye. Oh shit! Poze nou, mesye, poze nou. Poze nou. Mesye, poze nou, bala. Mesye, nou fè pou mande. Gade ti zè sida nan pye misye. Mesye, mesye, poze nou, mesye, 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 poze, mesye. Non, poze, poze. Mesye, poze nou, mesye, poze nou, mesye, poze nou, mesye, poze nou. Ah, monchè, men. Sa ap fè la, men? Ey, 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 misye p ap chakole m nan non, mesye. Ya, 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 talè, talè, talè. Mesye, mwen fè kaka la, mesye, mwen fè kaka la. Yo. Mesye, gade. Talè, talè, mesye, mesye. Mwen, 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 mwen. Nou pa mawon sa ki sou miche a, fò di bay bèf moule. Non, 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 mesye, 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 mesye. Yo, ey, ban m di w, bro. Menm si mwen se pa nou. Sa nèg la sa renmen frè papa. Oh shit! Yo, Manmi wè n pran lari a la, l ap fache wi. Manmi deja pa vle n pran lari a deja. E pa manti non pitit, l ap fache vre wi. E l ap gen rezon poutèt lari a enterese. Ti nèg lòt jou la, ti nèg la bo ti gason tèlman bèl. Ti nèg la tèlman enterese m anfèt. Ou ka fè m rankontre avè l? Non, gon lòt zanmi l ki te avè l wi pitit. Ou ka tou pale ansanm avè l. Li byen bo ti gason. Sèl li menm? Li pa gen lòt ankò? Pa poze w, pa poze. Gad fòm tèt li sere. Gad li sere. Se santi kaka! Mesye, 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 ann fè nèg la lis la, mesye. Mesye, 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 se vre misye santi kaka, e nou menm mesye, anba bra nou bay, m bay, m bay, m ka pran swen mesye, men mwen m anvi, m anvi ale la, mesye, m anvi ale mesye, m sa m chita devan nou, m pa ka chita nan mitan nou mesye, mesye, mesye nou mèt pale mesye, m ap trip sou nèg la, e sa yo di mwen menm. Pa vin te ban m yon ti chans menm. Ou konnen, lè a ka lontan wi. Kòman sa pa ka rete a, ban m di w, sa w panse pou m di w aprè 15 jou, pran 15 jou. Menm bagay ou pral di m aprè 15 jou a, sèl jou m ka Mèsi. Men non, ou ka ban m yon sèl, sèl. Sa vle di ou pa reyalize ke mwen renmen w. Mèsi. Kisa pou m fè pou m montre w ke m renmen w? Èske se ajenou pou m kanpe w pou m ka montre w ke m renmen w anpil? Rive nan moman la, m prèske pa konn sa pou m fè ankò. Tèlman vi a parèt difisil pou mwen. Sa k pase menm? Monchè, ou pa ka ti jèn gason menm, ou fin lekòl menm, tout bagay ou nan men w menm pou wè ou pa ka travay. Yo, sitiyasyon lavi a parèt difisil menn, l ap maltrete m anpil. M prèske pa konn sa pou m fè ankò menm. Monchè, bagay yo dwòl se vre. Yo, mwen m p ap ba w manti la, mwen m rive yon moman la frè m pa kapab ankò papa. Pa gen lòt chwa non frè m. Monchè, se menm tou sa k ap travèse m la. Se menm tou sa k ap travèse m nan moman paske m mèt di w m bezwen manje m pa ka, akoz m p ap travay m pa gen lajan menm pou m achte, m bezwen fonksyone. Yo, m prèske pa konn sa pou m fè ankò, m pèdi pasyans mwen vre menn. Yeah, mesye, mesye, n ap di nèg la son ti kaka, lè fini menn, anba bra nou menm, e se pa pale mesye, fò n pa konsa mesye, fò n pa konsa mesye. Ou pa gade misye mwen menm. Ou pa konn wè ti mayigwen, ti mayigwen, ti mayigwen pi, ti mayigwen, ti mayigwen pi gran misye. Mesye, mesye, tale, tale, mesye. Patwon, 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 m gen la patwon. On ti kòb nou bezwen la, fè nou pa sa w ka fè pou nou la. Depi n maten n pa pran, nou chita la. Ou wè jan n chita la, ti figi, ou wè ti figi nou fennen patwon, sa w ka fè pou nou la patwon? Bon mesye, ban m di nou, sa w pran li pran pou m mande menm? Oh shit! Oh shit! Depi w avè m, ou mèt tèt frèt. Paske ou konnen mwen menm, depi yon nèg avè m, afè pou nèg la ap soufri a, pa gen bagay sa menm. Men sa k pase menm, s on bagay. Yo, ou wè sa la? Sa e li k ban m manje sou danm. Ou wè sa? Yo! Ou wè sa? Li k ban m manje sou danm. Ah, yo! Pou m byen di w menm, mouvman sa. A vle di nan mouvman sa w ye menm? Monchè, ou wè jan m ye kounya. Ou wè jan m ye. Ya, m p ap ba w manti, m ta renmen vin menm jan. Ou konn sa k pase la? Ou wè sa? Sa e pou m fè. A pa e do gen. Oh, afè sa monchè. On gang mwen ye menn. Non, pou m byen di w, ou wè jan w ye a, m ta renmen vin menm jan ansanm avè w. Monchè, ou wè sa? Mo a byen fini. Oh shit! Oh shit! Mo a byen vire, se vre men mouvman sa p ap ka rantre ladan menm. Paske m pa renmen mouvman sa, m p ap ka rantre ladan. Wè la? 10 000 refleksyon te vin nan tèt Louko pandan ke misye te vle entegre l nan gwoup gang nan. Misye te chita l ap lamante, li reflechi, li reflechi, e anfen li te oblije deside paske lavi an pa t ofri l anyen ke lamizè, kochma, pwoblèm, ebyen misye te reziye l paske li pa t gen lòt chwa ke sa, li te oblije paske se sa lavi an te ofri l. Ebyen, ann swiv. Gade pou wè, verifye l pou wè. Non, paske mwen sa e bon an, sa e bon an sa ye men. Men al, bon m di w men, ou konn ba yo deja. E ti jèn nou ye men, nou fini, wè la, m pa santi mouvman sa m ka ladan vre. Wè la, nou nan lari pa gen twòp pale anpil. Ann fè la. Oh shit! Oh shit! Sista, ann ale tande pou nou pa vin bat nou la. Sista. Si m di w pa di manti, pran sak manzè pou wè. Mwen renmen fanm nan anpil. Bon, e pa m nan tou renmen fanm nan. Dayè mwen m gentan gen fanm nan, ou menm pou m pral goumen toujou. Non, m kwè nan tèt mwen, m kwè m ap gen fanm. Bon, la, m gentan 1 a 0 sou la papa. Oh shit! Oh shit! Lage cho, epi lè w wè m la, lè m al lakay li, lè m ap depase avèk li, se amèn. Sa pral enfliyanse l kounya lè w pale avè l, pou l kapab ale avè w, bon, ou wè. Ah, men se youn nan plan konsa pou nou elabore men pou nou kapab gen fanm nan. Ke gen fanm nan, men pito pèdi madanm mwen pou gen fanm sa. Ah, bon, non, non, pa. E konnen ke fanm sa yo, nou gen vi nou deja. Se pa fanm nou pral gen pou lavi menm. Sa vle di, si nou kraze, si nou kraze, epi ale menm. Men se fason w pale a. Ou ka montre moun yon reyalite. E sa l ye menm. Ka kraze. E sa l ye. Depi fin kraze, nou lage pye nou. E pa gen pwoblèm non menm. Ou konn sa l ye menm, vire menm. Ti Jan te deside vin lavil pou l te chèche yon lavi miyò, men li panse ke bagay yo ta pral fasil, paske li toujou souvan tande lavil bagay yo toujou pi mye. Ebyen, lè misye te rive, li te rankontre kouzen l lan, yo te chita pale, men li pa t janm konnen ki jan de vi kouzen l lan t ap mennen. Li te met nan tèt li avèk lespwa bagay yo ap chanje, bagay yo ap mye. E lè l rive, li te frape. Kouzen l lan te resevwa l. Premye sa l te wè se te zam, yon pil lajan. Ebyen, misye, malgre nan tout ridikil ke l te fè, li te toujou met nan tèt ke bagay yo ka mye paske kouzen l gen lajan, li pral byen viv, bagay yo ka chanje. Men se domaj pou Ti Jan, se te nan kochma. Ebyen, ann swiv kòman lavi Ti Jan pral pase. Ou pa pran, men chita la non, men chita la non, papa. Chita la non. Ban m retire sa papa, chita la menn. Sa ye, bon m pa konnen pou m chita. Baz. Chita, chita, chita. Men apa w gen revòlvè. Èske sa e gade? E ti zwazo pou m tire avè andeyò. Si se la m Oh shit! Ou pa bezwen pè menn, e pa kouzen w m ye menn. Poukisa w pè a la menn? E ba yo tiye ti. Yeah, m mete la, m mete la, m mete la. Chita. Sa k regle menn? Pa toujou menm non. Sa pa sa Ah, nan paradi sa w ye isi a, kouzen. Ap byen pase la. Oh shit! Oh shit! Sa k regle, sa k regle, sa k regle kouzen? Ba yo, ba yo pa bon menm, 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 menm. Kòman fè pa bon pou? Mwen m ap byen pase la menm ba yo pa bon pou. Kòman fè pa bon pou? Bon, si ba yo te bon, m t ap kite andeyò m vin isi. Sa vle tout zam mwen m ap netwaye la menn. Ou fè m santi m manke tire la papa. Sa kòman rele zam? Zam, zam afè katon. M al ekri pou manman m la pou m di l m ap byen viv. Pase si m pa di l m ap byen viv, li ka pèdi espwa, li ka mouri sou kont mwen wi Jezi. Lavi sa, peyi w pa bay, lekòl ou pa ka itil tèt ou anyen. Ooh Jezi, kilè w ap di yon mo pou nou? Kilè w ap di yon mo? M bouke. M bouke. E mwen menm nan rèv an, nan rèv an wi, fò m chanje sistèm sa. E m ap chanje paske yo toujou di pitit malere pa ka prezidan, yo pa ka anyen, men mwen menm m ap pwouve yo ke m pa nan yon kochma. M ap chanje e mwen k di w sa.